Ok, yon gwo kout salitasyon pou tout moun. Nan ti videyo sa nou pral montre w kòman ou ka kreye yon chanèl YouTube, epi tou nou ap tou montre w kòman ou ka fè PNG. N ap ouvri aplikasyon YouTube lan, ok. Ann wè li. Lè n fin ouvri aplikasyon YouTube lan kounya, fòk aplikasyon YouTube nou update silvouplè. N ap klike kote nou wè kont lan anlè an, ok, kote nou wè non an ekri an. Ok, kounya n ap klike sou your channel, votre channel. Ok, nou wè li ba nou non epi prenon. N ap modifye sa, n ap mete non chanèl nou vle kreye a. Mwen menm m ap rele chanèl pa m nan. Ok. C D O N, Don Dede. Ok. Music. Se Don Dede Music. Mwen rele chanèl pa m nan Don Dede Music TV. Ok, m ap fè create channel. Klike sou create channel. Ok, chanèl mwen an kreye la, nou wè li. Kounya m ka sòti nòmalman. Ok, nou wè, li poko gen aktivite, li poko gen videyo, anyen. Ok. Ok, kounya n ap gade. Ok. Kounya la, m pral modifye deskripsyon an. Add a descriptions. M pral modifye deskripsyon an kounya. Lè m fin modifye deskripsyon an. Ok, lè m fin modifye deskripsyon an kounya la, m ap di this channel is for music. Video play online. Ok, modifye deskripsyon an. Kounya la m prale sou Chrome avèk chanèl sa. Paske gen bagay mwen pap ka fè sou li konsa, m ap oblije ale sou Chrome avè l. Pou m ka kreye background PNG pou li.